Ok. Amèn. Avan nou kòmanse, m renmen chante pour la gloire de Dieu, yon refren, amèn. M ap fè maksimòm mwen pou m pa di twòp amèn, koz tonton m t ap gade dènyè fwa, l di twòp amèn. Amen. Amen. Lord, prepare me to be a sanctuary, pure and holy, tried and true, with thanksgiving. I'll be a living. M ap mande pou worship team nan akonpanye m. Sanctuary for you. Lord, prepare, Lord, prepare me to be a sanctuary, pure and holy, tried and true, with thanksgiving. I'll be a living sanctuary for you. Lord, prepare, Lord, prepare me to be a sanctuary, pure and holy, tried and true, with thanksgiving. I'll be a living sanctuary for you. With thanksgiving, I'll be a living sanctuary for you. Béni soit l'Éternel, Seigneur Dieu Tout-Puissant, nou beni non w, nou egzalte non w, nou ba w tout glwa ou merite. Seigneur, mèsi pou kè nou ap prepare nan moman sa pou fòtifye nou e pou nou resevwa pawòl, Seigneur, k ap grandi nan kè nou, k ap grandi nan may nou, nan panse nou, nan imajinasyon nou, k ap touche kè nou yon fason espesyal. Seigneur, k ap pote gerizon, ke kote ke ou konnen ki bezwen gerizon nan espri nou, Seigneur Dieu Tout-Puissant, nan kè nou, nan nanm nou, nan fason nou panse, fason nou aji, au nom de Jésus. Itilize mwen, Seigneur, kòm yon zam, yon enstriman pou pawòl ou. Pèmèt ke pawòl ki va soti, Seigneur, va non pas par la chair, mais par ton esprit. E la va fòtifye mwen menm avan tou, e la va yon fòtifikasyon pou moun ki chita, k ap tande atravè social media e anndan legliz lan, au nom de Jésus. Amen. So, gon prèch ke m te preche, quelques mois de cela, pastè mande pou m repreche l jodi a nan legliz lan, m te preche li sou ligne de prière la, amen. Ap eseye wi mezanmi. Li mande m pou m preche l jodi a, l'ouvrier travaille au goût du maître. So, prèch lan jodi a li baze sou yon konsèn ki afekte nou tout lan. Ke w te fi, ke w te gason, pa gen moun ki pa fè fas avèk sijè sa ke n ap debat la. Nou gade lè a wi, nou ban m a midi 51, ok? So, tout moun, ke w timoun, granmoun, fi tankou gason, ou pa fouti di w pa fè fas ak sijè sa. Li pa ni lòt ke lòt, se betrayal, trayizon. Amen. Trayizon. So, gade moun bò kote w la, di, m ap priye Bondye pou m pa yon trèt nan lavi m. Amen. M ap priye Bondye, mwen m di Bondye pa kite m s on trèt. Pito rete onèt tan pou s on trèt nan Bondye kòm kretyen legliz. Paske se nou menm ki modèl la. So pa gen moun ki fè egzanp a sijè sa a. Tout moun viktim de trayizon. Spesyalman si w s on moun ki chwazi kòm lidè nan travay Bondye, oubyen lidè du monde, lidè nan kay ou, papa, manman, moun ki lidè yo, pa gen moun ki pa fè fas avèk trayizon. Spesyalman si ou ap travay, ou se yon moun ki devwe, w ap reflect characteristic of a leader. Pe enpòt Li nan mitan fanmi w, zanmi w, nan peyi gen trayizon kont lòt peyi, kolèg trayi lòt kolèg, classmate trayi lòt classmate, eksetera, eksetera. Betrayal, sa ke nou rele trayizon an, se yon espri ke l ye. E premyè fwa nou te wè trayizon, bear with me, paske mwen m ekri l an anglè, enspirasyon Bondye an vin an anglè, epi mwen m ap li l an, m ap di l an kreyòl pou nou. Premyè fwa ke nou te tande de trayizon, se te nan syèl la, lè Lisifè te trayi Bondye. M pa matter ke w ap fè byen, ke w p ap fè byen, li pa matter. Ou gen dwa ap fè byen depi jodi an rive jiska demen. Lè pou trayizon frape nan pòt ou, l ap frape. Ke w fè byen, ke w fè mal, ke w gen rezon, ke w pa gen rezon, trayizon ap frape nan pòt ou on lè kanmenm. Et ce qui pire, le pire de tout cela, le plus souvent, trayizon an vini de moun ke w ede le plus. Moun ke w kraze kò w pou yo. Moun ke w ede, ou kanpe, ou antre nan batay pou yo, se de yo menm trayizon soti. Moun ke w kraze kolòn vètebral ou, ou kouri miles pou yo. Back and forth, se nan men yo trayizon soti. Kisa trayizon enplike? Enplikasyon trayizon an, tout objektif li se pou l ka blese espri w. Se pou l blese nanm ou. Bib lan di nan Pwovèb 17, si sè Va, si w ka chèche l pou mwen, Pwovèb 17, vèsè 22, li di, A cheerful heart is good medicine, but a crushed spirit dry up the bones. Ou genyen l, sister mwen? Pwovèb 17, vèsè 22. So, Bib lan pale de on broken spirit. Amen. So, purpose avèk objektif trayizon, se pou li kraze espri w, kraze nanm ou, kraze tout sa w ye. Epi, dè ke on moun trayi w, pa gen moun ki pa di, ka di m lè on moun trayi w, ou pa santi w ofanse. E dè ke w ofanse, ou ouvè pòt a ènmi an pou rantre. Yonn nan pi gwo pòt ènmi an itilize pou l rantre, pou l frape, se ofans. John 10, vèsè 10, ka pwouve nou sa, si Sister Valerie vle li. John 10, vèsè 10. Lè vòlè a vini, se vòlè li vin vòlè, se touye li vin touye, se detwi li vin detwi. Se sa ase li vin fè. Men mwen menm, mwen vini pou ka gen lavi, epi pou yo genyen l an kantite. Amèn. Amèn. Lè vòlè a vini, li vin pou l fè kisa? Li vin vòlè, li vin detwi, li vin tiye. Dè ke w ofanse, ou ouvè pòt lan bay ènmi an pou antre lakay ou, pou vin detwi, pou vin vòlè, pou vin tiye, atake, fè dezas. So, lè w pa konprann ki purpose Bondye genyen sou lavi w, ou pa konprann ke se yon ènmi k ap itilize atravè de yon moun pou distract ou, pou distrakte w, pou distrak ou, pou distrakte w, pou atake espri w, pou fè w ale lwen Bondye, pou fè w pa konprann objektif Bondye sou lavi w, ou pa konprann sekrè sa, ke se yon espri ki dèyè moun nan, kwè m si w vle w ap mouri anvan lè w. Nan Jeremi 29 vèsè 11, pawòl Bondye di, 'Cause I know the plan I have for you, declare the Lord. Plan to prosper you and not to harm you. Si sè Valérie ou ka chèche l, Jeremi 29 vèsè 11. Plan to give you hope and a future. Nou panse ènmi an pa konnen plan Bondye gen sou tèt nou chak la? Nou panse ènmi an pa konnen se veye l ap veye nou pou l ka kraze plan sa ènmi an genyen sou lavi w lan? Ou prè sista? Amèn. Se mwen ki konnen sa mwen gen nan tèt mwen pou ou, pou nou. Se mwen menm Senyè a k ap pale. Se byen nou mwen vle, se byen nou mwen ta vle wè, pa mal nou. Mwen ta vle demen nou jwenn sa nou t ap tann nan. Amèn. So, lefè ke ènmi an konnen ki plan ke Bondye, paske l gentan konnen Bondye gen plan sou chak nou menm. Lefè ke l konnen Bondye gen plan pou chak nou menm, se pwojè sou tèt nou chak, se dèyè pwojè sa l ye. But sa l bliye, menm lè l atake, nan tout move moman sa yo, Bondye ap la. Paske se li menm ki bati plan an, Bondye pap kite l vin pran. But ou bezwen sonje apèl Bondye sou lavi w e ki Bondye w ap sèvi an. Paske li gen plan, li gen plan de hope pou ou menm, plan de prosperite. So, lè trayizon vini, se yon direct assignment li ye de ènmi an pou distrakte ou de purpose Bondye sou lavi ou. E pou l distrakte w de travay Bondye voye fè w nan kingdom ni. Amen. Si w pa konprann strategy ke ènmi an ap itilize pou sabote destine w, w ap rate assignment, travay Bondye rele w pou fè a. Li ka afekte maryaj ou, li ka afekte fanmi w, li ka afekte pitit ou, paske Bondye di nan pawòl li, No man can enter into a strong man's house and spoil his good except he will first bind the strong man, and then he will spoil his house. Nan Mak 20, nan Mak 3 vèsè 27. Sa vle di, depi w bay ènmi an rantre, li vin fè dezas, se lè sa a l ap kraze maryaj. L ap afekte, frape timoun. Amen. Epi l ka menm pote destriksyon total ki se lanmò. Therefore, lè espri ou broken, lè espri ou blese, nanm ou blese ou ofanse, zye w pa ret fokis sou Bondye. Ènmi an pran avantaj de sa pou l rantre lakay ou, li vòlè pwosperite w, li vòlè finans ou, li vòlè lajwa ou, li vòlè lapè ou, amen, li vòlè lapè w, li detwi fanmi w, l atake pitit ou. Pa pito menm timoun lidè yo. Gen moun se sa ap veye pou yo wè timoun lidè yo tonbe. Timoun, lè m pale de lidè, li pa gen pou l wè ak sèlman moun k ap preche, li gen pou l wè avèk prezidan, worship team, mizisyen, usher, li gen pou l wè avèk chak moun ki se yon tèt lidè nan yon mezon. Se konsa ou wè batay kòmanse pete nan kay, emosyonèlman, sosyalman, kay la vire tèt anba, bagay yo pa menm jan, timoun yo ap afekte, paske nou kite ènmi an rantre, nou pa konprann ke se yon distraksyon ke li ye. E pafwa li rive nan pwen kote divòs met pye. Se sa k fè gen anpil moun aprè yo fin pèdi tout bagay, yo bliye apèl Bondye sou lavi yo, yo bliye trayizon s on espri, oubyen yo pa konnen si trayizon s on espri, ke Bondye avè w nan tout sikonstans, gen anpil moun ki komèt swisid, e pa pito peyi isit menm. Anpil moun komèt suicide paske yo pa konprann ou pa exempt of betrayal. Nan 1 Peter 5 verse 7, se yon biblical phrase that encourage believers to trust in God care and release their worry and anxiety in Him. Sister Va? Lage tout dechaje nou yo ba li, paske l ap pran swen nou. Amèn. Fò w toujou sonje ke se Bondye ki se way out ou. Se Bondye pou mete au-dessus de tout bagay. Bondye is more than enough. Peu importe de sa k pase, you gonna be okay. You gonna be okay. So lè w worry, lè moun betray ou, lè moun fè w bagay ki mal, cast your care upon the Lord. Pa chèche vanjans a pwòp men w. From eternity to eternity, God says, I am God. Pa gen moun ki ka escape yo de men Bondye. Pa gen moun ki ka ranvèse sa Bondye fè. So, unless nou menm nou bay aksè a ènmi an pou mare nou, se lè sa ènmi an ka pote destriksyon, se lè sa li ka vòlè, se lè sa li ka atake, se lè sa li ka tiye. Li nan moman pou lè ou santi w blese, pou ka pale avèk espri sa dirèkteman pou remove li devan w. M konnen the power of love, of word, it's big. Pafwa, yon pawòl ka blese w. But avèk menm pawòl sa ki vini pou blese w, itilize pawòl Bondye pou bloke li tou. Amen. M fè efò wi. So, moman an rive kote nou sipoze konnen nou nan yon lòt anviwònman pou nou pale avèk timoun yo apwopo de trayizon. Pa panse sijè sa se yon sijè sèlman ki pou granmoun. Li osi pou timoun paske nou pa konnen sa timoun yo ap viv nan lekòl. Timoun, sèjousi, yo bokou plis sansib ke nou menm. E le pire c'est que Bagay yo pran yon lòt nivo. Gen social media, gen TikTok, gen Facebook, gen Instagram. Kounye a lè timoun vle atake lòt timoun, yo pa vini fas pou fas ankò. Yo lage l sou social media. Pou yo afekte yo mantalman, sosyalman, yo pa care, yo pa care kisa timoun sa dwe ap travèse lakay li, yo pa care si timoun sa gen manje, paran timoun sa ka sipòte l, èske timoun nan homeless or not, but yo just ap atake, e le pli souvan se konn de bon zanmi k ap fè travay sa yo. So lavi timoun yo pa diferan de nou menm. So, nou sipoze aprann timoun nou yo kisa trayizon ye e kòman pou yo fè fas avèk trayizon ki son lòt sesyon ke ma devlope pou nou. Nan betray yo, nou jwenn nan trayizon, lè gen trayizon, se youn nan bagay ki divize fanmi, li divize zanmi, li divize kouzen, li divize manman ak pitit, li divize koleg, li divize tout sòt de moun, betray yo vini avèk tout konplikasyon li. Kòman l rele? Trayizon. Betray yo izole nou de tout lòt moun. Li elimine nou de tout bagay k ap pase otou de nou menm. Pwen an ènmi an vle, lè ènmi an fè sa, pwen an, se ke li bezwen atake nou pi byen pou l fini avè nou. Lè w santi w betrayed, moun nan trayi w, ou izole tèt ou, ou retire tèt ou, ou elwanye tèt ou. Pwen an, se pou l ka fini avè w pi byen, pi vit. M sonje yon lè, anyway, m a bay egzanp sa aprè. So, lè w anndan legliz, lè w ap viv avèk moun, w ap viv an fanmi, li better to be honest. Pito w kanpe si yon moun fè yon bagay ou kanpe devan l ou di sa w fè m nan m pa kontan. Tan pou vire pou w al bay moun nan yon kout kouto nan do. Amen. E pi si w se yon kretyen. But, sa, le pire c'est que kretyen yo kounye a yo pi mal. So, m sonje gon moun ki te mache legliz avè nou. Epi, pa sonje ki sa k pase, moun nan di, ah, legliz sa, pou m ta kite legliz la menm. Eh, non, non. Oh, prezans Bondye la. Oh, fò Bondye ta pini m. Si m ta fè sa, mwen menm m te la, m ta di, m di, sis, fè atansyon a sa w ap di, wi. Pyè ki te Pyè, li te di Jezi l p ap janm trayi l. Pyè trayi Jezi 3 fwa. M di be careful. E le pire c'est que moun sa, li trayi legliz sa pi lèd ke tout moun. Premyè fwa ke nou wè trayizon se te nan heaven, lè Lisifè trayi Jezi. Nou pa wè lè yon moun trayi yon lòt moun, li gon vèsyon. Moun nan gon vèsyon, li menm li gon vèsyon. Right? Nou wè gon gwoup moun ki chwazi kanpe bò kot moun ki trèt la. E sa wi Lisifè te fè. Lè l trayi Bondye, nou pa wè yon bann anj te kanpe ansanm avè l? Li desann an yon bann. Li pa t desann pou kont li. Se konsa lè yon moun trayi yon moun, li gon vèsyon li bay, anpil moun, tan pou yo chache konnen lòt vèsyon lòt lan, yo kanpe sou bò kote trèt la, epi yo tou swiv li tou. Se sa k fè lanfè p ap manke moun. So, m pral di nou tout trayizon ki gen nan Bib lan pou montre nou, nou menm, kisa nou ta ye pou nou ta egzanp a li menm. Satan trayi Èv, right? Jenèz 3, nou pa bezwen li l, m ap just di yo vit pou nou konnen. Satan te trayi Èv paske l te fè Èv konprann ke li p ap peche, anyen p ap rive l si l manje pòm nan. Kayen trayi Abèl, Jenèz 4, vèsè 1 a 12. Jozèf trayi Jozèf, frè Jozèf yo te trayi Jozèf nan Jenèz 37, Dilayla trayi Samson nan Jij 16, vèsè 1 a 31, Saul trayi David, 1 Samyèl 18, vèsè 26. David trayi Uriah, kòman w di l an anglè? Uriah, right? Uriah, David te trayi Uriah. Istwa David avèk Uriah, One Kings David Loyal Soldier, right, te toujou konn rele David on mighty man. Se te Uriah. Then, li te voye Uriah nan batay sou chan, si nou sonje, right? Lè l voye l nan batay la, li pran madanm ni, l kouche a madanm ni, madanm nan ansent. Lè l wè sa, kisa l te vle fè? E Uriah te vrèman renmen David. Lè l wè sa, ki sa l fè? Li mande pou Uriah te tounen. Pou Uriah, de sòt ke Uriah, depi l tounen vin jwenn madanm nan, ou konnen nèg sot nan batay, kèlke jou deyò. L ap grangou. So, si Uriah tounen, l ap vin jwenn madanm nan konsa, pitit la tou pase. E pa jodi a non bagay sa yo la. Pitit la tou pase. Tou pou li. Yo pral konnen pitit lan e pitit David. Lè Uriah di, non, m p ap vini. M pa pral kite mesye m yo. M p ap vini. David pase nan yon plan B. Trayizon se gwo koze wi, mezanmi. David pase pa plan B. David di, retire pi fò sòlda sou teren an pou Uriah, bagay la ka vin cho nan men Uriah, pou Uriah ka mouri. Plan an pase. David pran fanm nan pou li. Atò nou panse se sèl Ayisyen ki konsa? Ah, al kwè se vre. E pa sèl Ayisyen. Han. Se lèzòm. Se lòm nan menm ki konsa. Daprè nou menm, nou menm pèp ayisyen, kòman Jean Jacques Dessalines mouri? Pwòp nou menm ki trayi l 17 oktòb 1806, nou akoz yo asasine l, viktim de yon konplo de kiyès? Alexandre Pétion et Henri Christophe. Menm nou menm nan. N ap batay pou menm koz. Nou sou menm teren an, but nou trayi youn lòt. Nou menm nou fò nan sa. Nou pote premye prim. Bagay la soti depi nan RVN kòmsi l tonbe pow sou tè Dayiti a. Menm si e pa sèl nou menm ki konsa men trayizon Tousen kote l soti Leklè pran l nan yon trick pou l fè l vin rankontre pou yo te ka diskite lamnisi ki se yon efasman de sètèn kondanasyon ki figire nan kazye jidisyè. Epi se la Leklè fè met men sou li, lyetnan yo ki t ap travay avè l lan te bat li. Nou pa janm konn moun ki bon pou nou. E m pa bezwen pale pou dènye asasina sa ki fèt dènyeman an lakay nou. Si anndan pa bay, deyò pa ka pran. Se anndan k pou bay, pou deyò ka pran. Pe enpòt de pouvwa deyò genyen, pe enpòt de otorite deyò genyen. Si nou kanpe nou pa bay, yo pa ka pran. Se anndan k pou kouvè pòt lan, bay pase pou kou bay plan batay, ki pou bay strategies, ki pou bay kote w ap ye, ki konn tout bagay. Se moun ki nan sen w lan. Se li k ap trayi w. Ana trayi Mikay, 1 King, vèsè 22, Josh trayi Zechariah, 2 Chronic, verse 24. Jezi te trayi pa Jida, David trayi Ahithofèl and Absalomon, Jozèf, frè l yo te trayi l, Peter trayi Jezi, amen, King Rehoboam, Jeroboam, Asa, Ahab, Jehoram, Azaya. King sa yo te chwazi pou yo disloyal a Bondye, pou yo te chwazi lòt dye. Si Bondye rele w pou sèvi nan travay li, pou yon lidè, like Peter, Mark, Luke, Matthew, John, Jean-Jacques Dessalines, Toussaint Louverture, world leader, nou better konprann kiyès nou ye. Poukisa Bondye kreye nou? Kiyès ki kreyatè nou? Kisa pawòl li vle di a nou menm? Jèn fi, jèn gason ki nan kolèj. E sitou si w se kretyen, be careful when dating. Ou pa gen anyen a pèd. Met Bondye an premye pou pa janm dènye. Nou bezwen konnen lidè bezwen konnen purpose lavi ou. Sonje ke Bondye gen yon plan sou ou ki pi fò, ki pi gran ke tout lòt plan ènmi an, ke pyès moun pa ka imajine. So nou better mete kò nou together pou nou fè, pou nou swiv God assignment. Pandan ke n ap sonje ke betrayal se part of our journey. Trayizon fè pati de journey nou nan lavi a. So, Noah te trayi pa pitit li a Ham, apre li te wè nidite Noah. Lè Noah te bwè, li te sou, Ham te fè frè l lan t al pale sa avèk frè li pou l te derespekte papa a, li trayi papa a pou fè moun konnen ke papa a te ni. Sa son trayizon a otorite avèk paran ki son senbòl de autorite. So peu enpòt de moun ki son senbòl de authority lakay ou nan lavi w, trayizon Ham nan a Noah konekte menm jan an avè w. Lè w ap trayi moun sa yo. So priye pou pa janm trayi yon seri de moun. Paske gon seri de moun lè w trayi yo, curse la tounen al jwenn ou. E sak fè Ham te vin curse, malediksyon t al jwenn Ham, paske li te trayi papa l Noa. Gen de moun lè w trayi yo, s on curse ou rale sou ou. E pire lè se s on lidè legliz ou trayi. Sonje ankò lè m pale de lidè legliz, li fè pati de tout kò leadership la, se pa sèlman pastè a, madan pastè a, but worship team nan, mizisyen yo, usher yo, tout moun k ap sèvi kòm lidè. Pito w rele moun nan fas a fas ou di l li. So, Paske ou se zanmi yon lidè, paske ou close avèk fanmi yon lidè, ou konnen vilnerabilite yo, sa pa vle di pou use li against yo menm, pou itilize l kont yo menm. Fò n fè atansyon avèk aksyon nou. Se sa k fè tou lidè legliz, lidè nan mezon yo, lidè wòd lan, mond lan, sipoze be careful Lè y ap yo gon pwoblèm y ap travèse pou yo pa montre feblès yo paske lòm pa padone sa. Yo pa ka wè w weak. Yo pa dakò pou yo wè w fèb paske w pa yon human being tou. So si w pa santi w byen la, w oblije fèmen l, ou peze l, ou vale l. Ou pa ka pale, paske si w gen malè w pale, y ap di eh! Pastè a k ap preche sou lafwa a wi. Yeah, se konsa l ye. M sonje yon lè, gon youn nan timoun yo k pa t santi l byen, m di wa, m di an nou priye, an nou priye, m mande yon moun priye, m di priye. Li di oh sister pa kite legliz lan konnen non sinon y ap afebli lafwa w. Yeah! M di girl bye. E manman pitit nou ye, nou papa pitit. Nou tout gen pitit, pitit ou ka tonbe malad. Se priyè ki zam. Pafwa ou ka mande yon moun yon priyè. Le fè ke w se yon lidè legliz, ou pa yon bout fè. Ou sipoze ka mande priyè. Si w ap travèse yon moman, fò w ka di yon moun priye pou mwen. Bondye pa fè eksepsyon a pyès moun. Sa w seme, se li w rekòlte. Sa se yon prensip li ye nan Bib la. Lè w trayi yon moun, ou mèt tann li. Si w pa peye l, pitit ou ap peye l. Sa w seme, se li w rekòlte. It's all a matter of time. Se yon kesyon de tan. Gon pwovèb lakay nou ki di, bat chen an tann mèt li. Nou menm kretyen legliz, nou di lè yo bat nou, tann Bondye. Ou pa ka fool Bondye. Ou pa ka pase Bondye nan tenten. Ou pa ka escape konsekans desizyon ou. Sa rele, nan mond pa m nan, nan karyè m nan, li rele responsible decision making. Lè w pran yon desizyon, se ou ki te pran l, se pou tann a konsekans li. Si nou seme kindness, lanmou, konpasyon, n ap rekòlte relasyon ki pozitif. Si nou seme haine, rancune, resentment, negativite, n ap seme konfli, bitterness avèk moun ki pa janm happy bò kote w. Nou sonje nan Bib lan, Arawon avèk Miryam t al jije Moyiz poutèt madanm ni. Amèn. Arawon avèk Miryam se te frè Moyiz yo te ye. Yo te rebèl akoz de chwa madanm Moyiz te fè a. Yo te gen anpil pou di. E pa pito moun ayisyen. Ayisyen toujou gen bagay pou yo di sou moun, sitou pitit gason yo chwazi. Bondye pa kite m konsa non, m renmen pitit gason m nan bon. E Fanmi ayisyen chaje a bagay pou yo di pou fou pote lakay yo a. Humm map reflechi mwen menm kòman m pral fè. Anyway, yo toujou la pou yo jije de la tête jusqu'aux pieds. Mwen m tou di sa ranje kò nou lè nap vin lakay mwen, m gon bèl ti gason. Humm ranje kò nou. But fò n gen konpasyon. M di Bondye banm konpasyon. Nou gen anpil pou nou di. Ebyen, konsa, Miryam avèk Arawon te gen anpil pou yo te di de fi ke Moyiz te chwazi a, ki te mennen anpil dispit. Ebyen, ki pinisyon? Yo bliye si Moyiz se te yon òm de Dye. Pa atake òm de Dye avèk fanm de Dye yo. Ki sa k te vin rive Miryam? Miryam te fini pa gen lèpous. Pou Miryam te geri de lèpous lan, li te pran Moyiz pou l t al envoke Bondye, pou l t al mande Bondye gras pou Miryam. Bondye di l fè Miryam izole l pou 7 jou. Mari m toujou di yon bagay, M pratike l anpil nan lavi m. Tan pou rete w ba yon lidè w ap kritike l, w ap pale mal, deplase. Pa rale malediksyon sa sou ou. Pito w al yon lòt kote. Pa rale l sou ou. Pa rale l sou pitit ou. Pafwa Bondye kenbe yon seri de jijman paske l ap tann li ba w chans pou repanti. L ap tann l ap ba w chans pou fè bagay yo the right way. Admèt ke sa w te fè w te wrong. Se pa gen anyen mal a sa. Sa w fè tèt ou, pafwa gen moun ki trayi pwòp tèt yo. Sa w fè pwòp tèt ou, ou fè lòt moun nan, ou fè fanmi an, ou fè zanmi an, li wrong. Lè ou panse ou pi bon ke yon lòt moun ou trayi, yon zanmi, yon fanmi, yon lidè, wait for it. Kòman pou nou rekonèt trayizon? Nou pa konn poukisa yon moun renmen trayi yon lòt, e pa anyen non, moun nan vle relevant. Li vle fè moun wè l ke l enpòtan. Pou tout moun ka wè se li ki te fè this, se li ki te fè that, li pi bon ke this, li pi bon ke that, ke se li menm, san li menm anyen pa ka successful. Moun ap tiye pou yo ka vin relevant, pou yo ka wè se yo menm. M pa bezwen di w tou dènyèman sa k sot pase, nou konnen. Y ap touye tout yon nasyon pou yo ka parèt se yo ki relevant. Y ap tiye papa, tiye manman, tiye sè, tiye frè. Yo pa care ki sa k ap soti, ki konsekans lan. Y ap throw nenpòt moun li anba bòs la. Y ap trayi nenpòt moun nan. Yo p ap stop jis pou yo kapab relevant, pou ka rekonèt yo. Enben, e te pwoblèm sa Lisifè te genyen an. Li te bezwen menm jan avèk Bondye. Li te vle ke tout moun te bow down devan l menm jan ak Bondye. At all means, li te vle tout moun wè pouvwa Bondye an li genyen l tou. Li pa t care ki enplikasyon sa te genyen. Li underestimate pouvwa Bondye. Lè yon moun pa care de moun ke w trayi enplikasyon ke l pote, Ou pa sèlman kraze karaktè moun nan, but ou kraze karaktè w tou antan k on èt imen. Lè on moun montre w ki sa l ye, kwè l. Gen moun ki renmen self promote tèt yo, jis pou yo ka relevant. Yo vle tout moun konnen se yo menm, se yo ki fè l, se yo ki dis, se yo ki pi bon, se yo ki ka fè l, si yo pa la, sa pa mache. Menm si m pa la, worship team nan ap fonksyone. Si yon jou m pa pote m byen, m konnen mwen pa endispansab. Amen. So, gade moun bò kote w lan. Di, Bondye, pa kite mwen s on trèt. Fè atansyon avèk moun ki pa janm pran konsyans lè yo fè yon moun mal. Sa pa yon siy de matirite oubyen de fòterès. Se yon siy de feblès avèk mank de karaktè ke li ye. Pito w annafè ak tout moun, ou annafè ak vòlè, ou pa annafè avèk moun ki trèt, ki jalou, moun ki gen gwo kè. Gen moun depi yo pa ka manipile w, yo ba w tout defo. Yo bat pou yo sal imaj ou ak tout karaktè w. Gen moun nenpòt jan ou te ka ede l, pe enpòt de sakrifis ou fè pou li, li pa janm ase. Yo pap janm ka apresye sa. Ni yo pa konprann lè Bondye itilize on moun pou byenfè yo. Se yo k ap peye bay kout kouto, e yo k ap kanpe pou yo bay kout kouto a nan do w. Lè jou ou ta fatige oubyen ou pa ka pa bon ankò, li bèl lè w ka toujou, lè jou ou pa ka fatige ankò, yo santi yo fache, yo estomake. Li bèl lè w ka toujou pale avèk on moun ki te ede w, ki te kanpe avè w nan moman difisil yo. Mande moun nan kòman l ye. Li bèl lè w ka toujou antre kay moun sa, soti kay moun nan. Li bèl, se yon bagay ki bèl li ye. Fò w konnen ke yon bridge, moun ki se destinasyon helper ou, se yon bridge li ye. Yon bridge pran w, tout moun ki kondwi yo, gen yon pwen, li mete w nan yon lòt pwen. Ou pa ka kondwi sou yon bridge forever. Se yon pon li ye. Be careful pou pa boule pon sa. E menm lè w ta di m pa bezwen pon sa pou m kondwi ankò, gen pon ki konekte. Be careful. Gen moun se moun ki toujou fè yo. Yo pa janm fè moun. Fè atansyon avèk yo. Pito w annafè ak moun ki ka kanpe devan w, di men sa, men sa w ki fè m nan, ki pa bon. Tan pou w annafè a yon moun k ap achte figi w, k ap ba w louwanj tout lasent jounen, k ap di w bèl, k ap fè w konpliman. M pral fini, pastè. Le pli souvan, se pa aksyon moun nan ki fè w mal la, se jan moun nan fè l la. Fò w fin dekouvri, fò w fè yon jan pou dekouvri yon lè yon moun trèt. Gen moun ki trèt yo kouvri avèk yon po de moun de byen. Yo toujou an souri a. Yo toujou prè pou yo ba w yon hug. Oh sister! Oh sister, ou bèl wi! Trayizon. Be careful. Rete lwen yo. So pou nou konkli, Mwen envite nou, mwen ankouraje nou pou nou priye pou Bondye ouvri kè nou. M priye anpil mwen menm pou sa. Pou Bondye ouvri kè nou pou nou aprann padone. Konprann se yon espri k ap itilize moun sa kont ou pou ofanse w, pou ènmi an ka antre lakay ou. Aprann padone. Noël toujou di, mari m toujou di, padone se yon volonte, se yon ak volontè li ye. But fò w dispoze, fò w pran desizyon pou di, mwen vle padone. Kwè m si w vle, dè ke w di premye mo sa a, Bondye ap pran nòt pou l ede w padone. But fò w vle, fò w di mwen vle padone. Padone pa vle di rekonsilye. Be careful. Padone pa vle di rekonsilye. Pa pran m wrong. Lè pèp lan te chwazi trayi, lè Jida te trayi Jezi, Pèp la te pran l, yo krisifye l, yo bat li, yo klouwe l sou kwa a. Amèn. Lè Jezi te resisite, devan ki moun li t parèt? Devan moun yo ki te trayi l lan oubyen devan disip yo? Pèp la di m, nou menm di m. Devan disip yo oubyen devan moun ki te bat li yo? Ki te klouwe l yo? Ah! Se devan disip yo l te parèt. Jezi pa padone yo, depi sou kwa l padone yo. Lè yon moun montre w ki moun li ye, kwè l. Padone yon moun pa vle di rekonsilye. Padone yon moun pa di pou foure l anba lestomak ou ankò, pou al ouvè lekò, pou ap manje, epi kounye a lè l pete fyèl ou a konprann. M konnen gen bagay yon moun fè w, ou wè sa l te fè w lan li di. Men pawòl Bondye di à Dieu la vengeance, à Dieu la rétribution des méchants. Li pa fè bèl pou y ap di se nou menm ki plis repòte Ayisyen parèy nou pou yo voye yo ale lakay. Pafwa yo fè nou bagay ki di wi. Men nan eta lakay ye a, li pa fè bèl. Lè fini tou, lè w pa kite Bondye vanje pou ou, ou rale malediksyon sa kounye a lakay ou, ou rale l sou ou, ou rale l sou pitit ou. Lè w al chèche vanjans sa pou ou. Pou jan lakay ye la, pou se pwòp nou menm k ap trayi frè nou a sè nou, k ap fè yo voye yo ale lakay. Li pa fè bèl. Li pa fè bèl. Kisa w ap jwenn nan sa? Gen yon moun sou TikTok ki di yo te repòte tonton l, yo pimpe tonton l ale, menm jou an tonton an rive Ayiti yo tiye l. Ou ka kenbe sa sou konsyans ou, pou repòte yon moun pou fè w pimpe l Ayiti epi w tande moun nan mouri. M pap pote l. À Dieu la vengeance, à Dieu la rétribution des méchants, paske pawòl li di tout sa w fè sou tè a, e sou tè a w ap peye l, tout sa w seme, w ap rekòlte l. Se pou m chita, pou m wè la droite de l'Éternel manifeste sa puissance, la droite de l'Éternel est élevée. Se pou m wè lè Bondye ap ba w jistis ou a moun nan, kite l. Si moun nan pa gen konsyans, kite l, men yon jou l ap frape ak wòch la. Kenbe silans ou ak pandan w nan priyè ak sou jenou w pandan w nan priyè pou moun ki trayi w yo, pou moun ki fè w mal yo. Mande Bondye pou li louvri kè ou pou padone. Leve de men w anlè. Di Bondye pa kite mwen son trèt. Pa kite mwen trayi frè m a sè mwen. Pawòl ou di à toi la vengeance, à toi la rétribution des méchants. M ap gade silans devan w pandan ke ou menm w ap batay pou mwen. Ke Bondye beni nou. Que le sang de Jésus accompagne nous. Amen. Amen. Thank you, honey. Nan mwa jen nan, bòn fèt.